kòm mache a liberalize, e ke se konpayi yo ki la pou plase kòmand sou sipèvizyon Leta, m te di sa maten nan yon stasyon de radyo, an depi di fèt ke Leta gen monopòl pou fè pyon yo bouje, men Leta kwè tou pou l pale ak konpayi yo. Se sa k fè nou gen deja 3 rankont. Le problème est identifié e Leta pral pran responsablite l, pwoblèm nan rezoud sou mache a. Ban m tou anonse n ke tout konpayi yo deside plase kòmand. Disi le 28, n ap resevwa 2 bato avèk tout pwodui yo. Dan lentèval, nou tou voye on pinga pou tout moun k ap fè spekilasyon sou pretèks ke Leta pral moute gaz epi konsève sa yo genyen an. La reyalite se ke kesyon moute gaz pa a lòd di jou. Sètènman, ant lè Leta te siprime sibvansyon an desanm 2021, baril la t ap vann otou de 77 dola. Avèk pri baril lan jodi a, sibvansyon an tounen nan menm jan l te ye a. Piske nou konnen, jounalis yo si byen enfòme ke mwen, avèk lagè antre Likrèn e Larisi, ki efè li genyen sou mache petwolye a. Jodi a, nou tounen nan menm sitiyasyon de sibvansyon pwodui a. Men malgre sa, Leta mare ren l, cette affaire d'augmentation de prix carburant pa a lòd di jou e l poko a lòd di jou. Paralèlman, le pwoblèm ke n idantifye, n ap rezoud li e nou pwomèt n ap rezoud li e nou pwomèt popilasyon an, Mistè Komès, Leta dans son ensemble, Mistè Komès an patikilye, ap pran responsablite l, le problème est identifié e n ap rezoud li. Kòm minis komès, m pa gen kras manti m pral ba w la pou m di w ke tout est rose, pa gen lavi chè. Paralèlman, n ap raple ke nou nan yon sitiyasyon kote ke nou nan yon peyi ki malerezman, se pa se gouvèneman ki gen 10 mwa an plas k ap di l pral fè yon bagèt majik denkou l ap rezoud li. Nou erite de sitiyasyon ki fè ke nou se yon peyi ki pa pwodui, ki fè ke lefèt ke ekonomi nan mond lan yo entèkonekte, kan gen de pwoblèm ki rive nan mond lan, ou mèt si l ap atenn nou. Pa egzanp, si m pran Likrèn e Larisi, ki se pami de pi gwo pwodiktè nan yon seri de pwodui, pran ble pa egzanp. Kan n di ble, nou di farin, nou di pen, nou di eksetera. Lefèt ke yo pratikman okipe yon gran pa nan mache mondyal la pou pwodui sa, alòske vizibleman nan sa yo jodi a pa gen sa, se tou nòmal ke sou mache pa nou menm ki pa pwodui, ap gen ogmantasyon sou o nivo de pwodui. Men paralèlman, fò n note ke se pou sa Leta konsyan de sa, pran responsablite l pou di ke gen de moun ki plis vilnerab, fòk Leta pote yon asistans pou yo. E se sou baz sa a ke Leta fèk lanse pwogram sosyal ke l lanse lafwa dènyè a, ki otou de 3 milya de goud, don yon grann pati ladan l tounen vè le ministè de lagrikilti ki pral ensiste sou lè pwodiksyon de sikl kour. M ap pale de mayi, bagay ki fèt nan 2, 3 mwa, m ap pale de mayi, m ap pale de piti mil, m ap pale de kalalou, de pwodui a sikl kour k ap fèt trè rapid, e se sa k fè se konsyan de sa w sot di la, lavi chè a, ke Leta konsyan de li tou, e ke n konnen d'un kou n pa yon bagèt majik nou pral frape pou n rezoud li. Ajoute a ke pri yo monte paske gen de chòk sou ekonomi an entènasyonalman, nou menm paralèlman nan Leta, nou gen de mezi nou pran, don pwogram sa a, e se sa k fè ke m di w, gon bon pati pa ministè agrikilti pou n gade pou n wè, nan yon ti tan tou kout, ki eleman de solisyon nou ka pote a solisyon sa a, a pwoblèm sa a.